fonksyone avè w cheri. M pa kanpe avè w. Pase depi m renmen w pral byen pase. Ou konprann mwen menm wè m bay tout fanm menm bagay, m pa gen fanm deyò m pa gen menm fay, tout fanm menm baton an, menm gigit lan, eskize m. Degaje konsyans, eksprime w kolonèl. Lè vandredi, men cho, Rigolo. M pa veye fanm, m gen manman pitit mwen, ou konprann, so ba tout fanm love, ou pa konn sa k ap renmen w. Paske m veki anpil. Ou konprann, lè w kite m m al jwenn yon lòt, ou kite m m al jwenn yon lòt, gè k ap fèt. Ou sot di ou ba tout fanm menm gigit la. On fanm ka wè m sot jwe pwogram li vini li dèyè kouche avè m, m di epav ou ba. Kite l gaspiye w. E nou pa fasil. Yon atis pull up nan pwogram byen fre m ap voye kòb santi bon, lòt atis yo toujou pa wè lè m pull up nan pwogram pa ka atis pou pi fre ke mwen. Teyat w ap fè. Yo konn peye w pi fre ke ou wi. Gen anpil atis k ap fè ti kòb yo toujou santi fò, ou pa janm konnen inove tèt ou pou fre, fò met deodoran, fò bèl pou santi bon. Ou konprann? Ou pa ka atis la ou gen yon 30 mil dola ou vin tou mete yon ti mawon ti zèl bagay sou ou. Kounye a lè m parèt w ap di tout moun men gad atis sa li pa fè kòb non gad jan l fre. Ou konprann? Lè w se atis fò w konn le goût du bon. Ou konprann? Si m pa t konn le goût du bon m pa t ap ka ansa avè m. Moun ap di men kolonèl non. Pa gen moun ki ka ansa avè m paske m toujou kenbe tèt mwen. Ou k ap manje pizza e m frape w m al nan figi w wi. Pla! E l p ap chèch, l ap gen lanba ladan l? Non, m p ap fistre. Bon, l ka sèk men m p ap bay sa chèk dlo. Dayè men menm mwen, m pa janm abiye ak krèp sale a bagay sa yo. Mwen menm e a wayal mwen konn abiye ti bagay laba pèm, laba pèm, ti bagay switi m, ou konprann, stil sa yo. Ou konprann, m te fè m al nan sinema e mwen ki fè tèt mwen plezi. Manman papa m pa te klere pou sa yo. Si m vin atis se mwen ki te gentan gen ar deja. Li te gentan nan mwen. Paske moun lakay mwen te toujou vle m ret dèyè pòt. Ou konprann, men m pa nan bagay sa m bwase m fè.